Bonjour, bonsoir téléspectateurs, téléspectatrices. Gran pwen k ap domine aktyalite a, Nasyonzini lage anpil gwo koure nèg ki gen kòb nan kouri nan peyi Dayiti. Se pwen sa a ak anpil lòt nou pral gen pou nou wè pandan n ap di w pataje, like, abòne avèk chanèl lan. E anplis de sa tou n ap di w gade videyo a jiska lafen paske nou pral wè Prezidan Jovenel pat kapab mouri paske oligat kowonpi yo tout objektif yo se detwi tout ayisyen ki nan peyi a paske yo di nou se desandan afriken, Ayiti pa peyi nou, ke l'on veuille ou non yo dwe pran peyi a nan men nou, yo di yap fè tout sak depan de yo, yo gen kòb, nou gen wòch, yo menm yo gen zam, yap fè tout mwayen pou yo detwi nou, pou yo pran peyi a nan men nou. Nou pral tande ansanm avèk Info Bertho tout detay sou kesyon kote yonn nan gwo oligat kowonpi, vagabon, 100 save, 100 sal te deklare ak bouch li yap fè tout mwayen ki depann de yo pou yo pran peyi a nan men nou. Nou pral tande Info Bertho e touswit aprè nou pral tande gwo koure sa ki te deklare nan yon vòys li tap voye pou yon lòt malandren parèy li, men vòys lan pran lari. M ta renmen w pote atansyon avèk videyo sa a jiska lafen, paske aprè w fin tande deklarasyon yonn nan oligat kowonpi yo, menm chany nou pap ka dakò nèg sa yo ye nan peyi a. Ann al gade, ann al tande ansanm avèk Info Bertho. Jodi a m vini pi cool, pi poze. Pèp ayisyen. Ayayay papa. Nan klas politik ayisyen an. Men yon peta tire. Dyare pran nèg nan peyi, nan Pòtoprens lan. Gen yon kalm. Gen yon sispens nan Pòtoprens lan. Se yon bagay grav wi. M ap di nou grenn bagay. Anpil moun ki dwa petèt poko konprann sanksyon Nasyonzini an. Se sa k koz m ap mande fanmi, zanmi platfòm YouTube Info Bertho yo, yon gwo sèvis. Ki sèvis ke li ye? Pa inyore sanksyon Nasyonzini an. Pa rantre nan lojik tout lòt moun k ap di, o wi, blan, poukisa se blan, se kounye a l fè l. Men tande byen, blan, ou di blan, se blan, li pa ayisyen. Se sòt ki bay, se enbesil ki pa pran. Si yo ba yo peyi a pou yo piye, y ap piye. Dayè, sa k fè yo grann pwisans, se richès ki gen nan lòt peyi, yo eksplwate wi. Men ou menm, se ou menm ki pou gen de vrè dirijan, moun ki gen karaktè, ki pou kanpe, ki pou ede Ayiti benefisye yon bagay nan sa ke nèg ap pran. Men si pa t janm gen moun, ou di mwen sa k te la yo se moun ki pa t pwòp ke yo te ye, ebyen peyi w p ap janm benefisye non. Èske w pa jodi an, gon lòt fason ke blan an ap fè apwòch yo? Wi, sa k fè l ap fè apwòch yo nan fason sa mentnan? Se paske gon lòt pawòl k ap pale nan medya. Gon lòt gwoup de moun k ap poze kesyon. Gen yon gwoup jèn ki nan medya an liy lan ki pa pè pale e ki pa kanpe, ki pa janm dekouraje. Ki menm vakans nou pa, menm vakans nou pa konn sa k rele vakans. Paske nou yon peyi ki an difikilte, nou yon wout pou ke n delivre, nou di nou p ap lage. Èske nou pa wè blan kòmanse gen yon lòt apwòch de kesyon an? Si, alò, ou panse si pa t gen medya an liy, entènasyonal la t ap janm nan kesyon bagay sanksyone nèg? Nou panse sa? E m ap di w jodi a, sa nou wè k ap pase Ayiti a, se yon vrè bagay ke li ye. Sanksyon Nasyonzini an, avèk moun ke m pale, e m ap mande nou sa, fè m konfyans sa, ki pa nenpòt moun. Sanksyon Nasyonzini an fèt nan objektif pou yo fè peyi Dayiti rale yon souf avèk sousèt sa yo, avèk asasen sa yo, avèk kriminèl sa yo. Paske kominote entènasyonal la wè definitivman klas politik asasen ayisyen an se yon klas dasasen, se yon klas kriminèl, se yon klas gang, se yon klas sansi k ap souse san pèp ayisyen an. E yo al pi lwen. Yo di klèman, klas swadizan òm dafè peyi Dayiti an, Se yon klas dasasen, se yon klas moun ki pa vle wè Ayisyen, men ki renmen lajan k ap soti nan men Ayisyen. Enben yo di, pa rapò avèk fason ke nèg sa yo souse san pèp la, yo di y ap mete yon fren. Paske nou egzije pou ke gon bagay ki fèt le pli vit ke posib. Paske wout ke blan wè n ap pran, li t ap debouche sou yon gè sivil total, paske pa gon peyi sou latè ki gon pèp ki respekte tèt li, k ap aksepte pou fonksyone avèk lafanmi Boulos, lafanmi Bidjo, lafanmi Vòb, lafanmi Akra, lè Meuz, lè Konventon, lè Dragon, bann malpwòpte santi sa nan Petyonvil lan. Yon seri de kriminèl ki pa renmen Ayisyen, men ki ap detwi Ayiti san kanpe. Paske objektif yo, se redwi peyi Dayiti yon peyi a matye pou, ak eklè menm jan Sendomeng. Paske yo pa vle wè lè nwa. Lè yo trete nou de bèt sovaj. Yo di bout tè peyi Dayiti pa apatyen avè nou, nou se Afriken, se an Afrik pou n tounen. Ebyen yo wè n pa deside tounen, y ap fout nou pwazon, y ap ban nou sida, y ap fè tout kalite zak malonèt sou nou, y ap pran ògàn nou. Ebyen blan di kèlke pa, si m pa kouri foure pye m nan sa, met nèg sa yon kote, gon gè sivil k ap debouche. E tonnè kraze m mesye! M p ap ba nou manti, te gen manchèt ki kòmanse file nan non nèg sa yo. Te gen manchèt ki kòmanse file nan non nèg sa yo, paske nèg sa yo touye twòp moun. Moun, gen twòp prèv ki montre ke nèg sa yo touye moun. Te gen manchèt ki kòmanse file, te gen fren ki kòmanse prepare nan non nèg sa yo. E nou di l klèman, paske tande byen, pa gen yon pèp ki respekte tèt li k ap aksepte pou jan de krim sa yo fèt. Yè m ap gade, alò yè swa, m ap gade yon ti videyo, mesye, jèn ti demwazèl, nèg yo pran y ap vyole. Bèl timoun! Mwen sonje te gen yon bagay konsa ki te pase Kanaran. Yon bagay konsa ki te pase Gran Ravin. Gon demwazèl nan sid, alò nan Nip, ke nèg vilaj te kidnape sou Matisan. Lè paran ap chèche fè kontak, bandi pran telefòn nan yo di, li pa bezwen bay kòb, demwazèl la pap gen anyen, paske pitit ou a dous. Nou di l jan l ye a. Nan Nip sa te pase. Komisè Muscadin te bay yon ti pwent sou sa yon lè. Paske temwanyaj la te vin jwenn li lakay li. E sa koz Muscadin te tounen yon dyab pou tout nèg ki soti Matisan. E jiska mentnan, l ap frape rèd, rèd, rèd. Nou pa bezwen imaj, nou pa bezwen son. Men sof ke l ap frape rèd, rèd, rèd. Ou pa ka soti Matisan, ou pa ka soti Gran Ravin, ou pa ka soti Tibwa, ou pa ka soti Vilaj de Dye pou konnen ke w ap pase nan Nip pou al mete pwen sou ou. W ap rete anba tè nan Nip. E bravo avèk komisè Muscadin. Tout ti mesye sa yo dwe mouri nan peyi a. Men lè n al pi lwen, lè n konnen sa k gen Matisan, sa k ranfòse sa k gen Matisan, se pa le fèt ke le 5 desanm, alò le 5 jen 2021, e ke Jovenel Moïse ta pral inogire santral elektrik Kafou a. Dimitri Vorbe Jean Marie Vorbe, yo bay enstriksyon avèk chèf de gang yo genyen, ki gen anpil sòlda ki de konivans avèk nèg Ravin yo, ki se Nenel Cassy, avèk ansyen depite twazyèm nan, yo rele Printemps Belizaire, nèg yo voye zam, yo voye bal. Depi premye jen 2021, chak bis k ap pase sou Matisan an, yo fè masak sou li. Se lapli katouch. Timoun pran bal, granmoun pran bal, jèn moun, jèn fi, jèn fanm pran bal. Tout moun viv li. Pierre Espérance pa janm pwodui yon rapò paske tou senpleman se Dimitri Vorbe, se travay Dimitri Vorbe k ap fèt. Marie-Yolande Gilles pa janm pwodui yon rapò depi se gang Matisan k touye yon moun, ki fè masak. Paske gang sa, li travay pou patwon yo, li travay pou yo. Alò, ou pral di m konsa ke pou nou gen, pou nou gen bon jan prèv, e blan gen bon jan prèv, se politisyen yo ki t ap ame jèn gason yo. Alò, blan pran desizyon, aprè ankèt serye, avèk ekspè an matyè dankèt, E ke l gen des preuves tangibles, li gen des témoignages. Li menm gen voice politisyen menm. Paske anketè Nasyonzini yo, yo te rive nan fwaye gang yo. E sonje m te di nou li, yo t al kay Vitelòm, yo t al kay G9, yo pale avè yo. E nèg yo lage abse a. Depi lè a, ou wè, ou pa wè blan, on jan pi sovaj toujou, pi sevè. E pa nenpòt bagay non. Se plis de 194 peyi ke nèg avèk fanm ki nan politik ki t ap alimante gang p ap kapab met pye yo nan mond sa a. Hey, mesye! M ap gade pou m wè jan Ceant gentan mèg tankou yon tako. Alò moun ap vin di m sanksyon an pa itil. Ceant ap vale tafya an Dominikani, li pa ka sou. L ap vale tafya san kanpe an Dominikani, ou pa ka sou. Paske lajan san, lajan krim, lajan krim, lajan kay moun ou vòlè, ou tiye moun ou pran kay yo. Lajan tè moun ou tiye moun ou pran tè moun yo. Avèk tout avoka w ki se Leblanc ki sa sa, bann vòlò sa yo. L ap fout nou kansè, n ap rete n ap depafini sou pye, nou dwe n ap mache pou ti vlè vyann ki sou po nou ap chape tonbe. Paske twòp krim. Twòp krim. Jodi a chak Ayisyen te sipoze kòmanse prepare yo ap fè egzèsis pou konn kijan w pral kouri dèyè politisyen. Pou konn kijan w pral sote tèt mi dèyè yo. Paske yo mete madanm yo, pitit yo aletranje, yo menm yo kanpe nan peyi Dayiti kòm en sèl òm. Ebyen monchè y ap tounen. Pitit nou gen pou tounen, madanm nou gen pou tounen. E fòk Ayisyen siyen petisyon sa k ap sòti. Apati de 8 desanm k ap vin la a, manman pitit mare vant. Bann mechan. Nou fini avèk avni tout yon jenès. Nou fè tout Ayisyen ap kouri kite peyi a tankou avèk tout boulin san ke yo pa gen yon destinasyon. Ayisyen tankou poul. Kote lanjelis pran yo, yo moute pye bwa yo dòmi. Ayisyen imilye tout kote nan mond lan. Tout kote nan mond lan n ap pran imilyasyon. Sa k pase? Paske yon gwoup nèg ki soti nan peyi Palestin, ki soti o Liban, ki debake nan pwòp peyi w, nan yo rann ou lavi enposib, epi yo menm y ap achte tè, y ap alèz kò yo. Alò w pral di m konsa ke mesye, pou yo kenbe nèg sa nan trafik zam, zam k ap touye m ki fè m pa ka ret nan peyi an, ou pral di m konsa ke pou nèg sa kontinye ap fè biznis nan peyi a, ke tout Ayisyen ta mouri mesye. E m di l, sanksyon Nasyonzini an pa kapab mache, pa kapab efikas san ke nou pa gen de desizyon, nou pa pran de desizyon drastik e an paralèl avèk sanksyon Loni an. E m di l, fòk tout Ayisyen met men nan pat la. Fòk nèg ki t ap bay zam yo, ke yo met non yo sou lis sanksyon, fòk nèg sa yo gen de mouvman an paralèl ki fèt avèk sanksyon Loni an, kòm swivi. Paske mechanste a, volonte pou fè krim nan, fòk nou rache l anndan fyèl nèg sa yo. Kè kochon an, fòk nou rache l anndan fyèl nèg sa yo. Paske yo twòp, nèg yo twò kriminèl menn. Nèg ap pran pitit li mete madanm nan avèk pitit aletranje. Ayisyen ap travay di mesye. Tout lòt kòlèg de travay li ki dominiken, ki jamayiken, ki soti nan peyi Espay, kòmsi latino yo. Tout moun pral pase vakans, li menm li tankou yon vye san fanmi. E kòmsi m ta di w se yon moun ki pa gen peyi ke l ye, li pa ka al pase vakans nan peyi l. Moun nan fin travay di, si l gen 15, 22 jou vakans lan, tout lòt kòlèg de travay li, yo vwayaje al nan peyi yo, li menm li oblije tounen lakay li an, al gad televizyon. Apre sa, lè zanmi l vini mande kòman vakans te ye, li oblije fè je l sèch pou l di, a, m te rete m t ap enjoy avèk fanmi an. Epi pa t gen kè kontan vre. Paske w ta anvi al nan peyi w pou al wè granma, pou al pran yon ti kafe avè l, pou al wè granpa, pou pran yon ti kafe avè l, pou al fè yon ti mache nan lawouze, pou al gade kabrit yo, pou al gade timoun yo, pou al bwè ti lèt bèf ou ki fèk soti nan mamèl bèf lan. Pou fè koupe yon ti rejim bannann pou ou, pou pran de grenn ladan l, pou fè bouyi pou ou, pou chita w ap gade l k ap koupe, w ap gade l k ap kale, w ap gade l k ap bouyi, apre sa ou pral mete l nan asyèt pou yo ba ou l avèk ti sòs piskèt lan, ti sòs sadin nan. Bon ti ji kokoye pou manje l. Lè on nèg retire sa lakay ou kòm Ayisyen, li detwi ou. Ebyen, jodi an, se nan optik sa, mwen menm, antanke defansè sosyete ayisyèn nan, mwen menm antanke defansè, defansè dyaspora ayisyèn nan, nou di ap gen swivi e fòk gen swivi. E sa koz nou an pou pale avèk anpil, anpil moun ki okipe de gwo fonksyon nan entènasyonal la e ki nan tout domèn. Se des Ayisyano-Ameriken, Ayisyano-Kanadyen e Ayisyen k ap viv nan peyi Lafrans tou, ki genyen paspò fransè. Batay sa a, se yon gwo batay ke l ye. Se yon gwo batay ke l ye. Lè yo te kidnape yon moun ann Ayiti, fòk moun sa konnen li gen espwa ke l ap jwenn jistis. E sa k fè ke nou pral mete platfòm sa sou pye. Non sèlman nou gentan resevwa anpil dosye kidnaping, e n ap mande moun yo kontinye voye mesaj, kontinye ekri nou, voye doleyans yo. Kidnaping ki te fèt sou ou an, eksplike ki zòn, kòman l te fèt, kòman sa te ye. Sof ke nou di w konsa ke dosye a p ap rete mouri. Ou wè w te depoze plent DCPJ, yo pa janm di w anyen, pa gen swivi k fèt, paske ou jis depoze yon plent. Wi, se nòmal. Men jodi an, nou menm ki dèyè mikwo sa, ki devan kamera sa, n ap di w konsa, sa w fè, sa w viktim de yo nan peyi Dayiti a, se pa yon loray ki kale l. Se dèzòm e dè fanm ki nan politik. Se dèzòm e dè fanm ki nan sektè prive dèzafè. Se dèzòm e dè fanm ki nan lapolis, ki met tèt yo ansanm pou yo fè lajan sèlman, enben yo fè w viktim nan nivo viktim nan. Gen de fanmi ke yo dekapitalize nèt. Moun ki fè plis de 25 an, 30 an ap travay di pou yo sere ti lajan yo, fè ti ekonomi yo, fè ti biznis. Toudenkou, ou pran 150 mil, ou pran 200 mil dola ameriken an likid nan men l, ou fini avèk fanmi sa a ki te fè tout vi l ap travay la. Defèt, tout fanmi an ap reflechi. Y ap mache, y ap pale pou kont yo, paske yo domine. Yo domine paske yo pa wè sa yo pral fè nan lavi yo. Gen moun ki gen kay Etazini, y ap peye depi byen lontan. Enben, jisteman, ki rete yon ti kras lajan pou yo peye kay lan, pou yo fini. Enben, monchè, jodi a, yo pa ka peye kay. Tèlman sitiyasyon konplike pou yo. E yo twomatize. Nan travay yo, yo pa ka fè travay yo byen. Y ap pèdi djòb. Biznis kraze. Sa vle di kisa? Gen anpil moun nou detwi moralman e nou detwi ekonomikman. Tout moun sa yo, èske yo dwe rete pou yo pa jwenn akonpayman? Enben, fòk gen de moun tankou nou ki pou akonpanye yo. Fè yo santi ke te gen de moun, jisteman, ki t ap soufri nan moman yo t ap soufri an tou. Paske chak lè, mwen menm pèsonèlman, Bertho, lè m ap resevwa apèl ayisyen k ap di m, Fon Bertho, pale pou nou non, yo kidnape tèl moun pou mwen. Mezanmi, m ap gade pou m wè. Novanm pou rive desanm 2022. Men se chak jou, mwen se chak jou m ap resevwa yon kantite apèl, gen moun k ap di m Bertho, yo te gen tèl moun k ap deplwaye sou wout Frè, e kòmsi yo kidnape l, èske m, yo tande m te fè entèvyou avèk Vitelhomme, èske m pa ka rele Vitelhomme pou yo? M di mezanmi, mwen menm Vitelhomme pa zanmi m non, rete! M di sof ke sa ki enpòtan, an nou priye, an nou priye. Nimewo Vitelhomme, depi lè m fè entèvyou avèk Vitelhomme nan, mwen menm, nimewo a tou sòti wi papa, rete, mwen menm, m ta pral kenbe li, m ta pral kenbe li, oh! M ap resevwa apèl moun tout lasent jounen, pou yo di m Info Bertho monchè nèg yo tande w anpil. M di si w vin pale nan Info Bertho, moun nan ka mouri wi, paske yo, nèg bandi yo p ap renmen mwen. Paske m pa pale an favè yo. Alò Vitelhomme sa mesye, Vitelhomme inosan, oh papa m nan le syèl. Lè Vitelhomme vin la, pou Vitelhomme di men kiyès ki te chita avè l, men kiyès ki te ba l zam, men kiyès ki te rantre l nan sa. Alò mwen menm kòm jèn gason mesye, ki gen baton Moyiz sa nan men m, ke gran achitèk de linivè lan ba nou Pou n fè travay sa. Alò, pral mande m pou mikwo sa fè silans sou mesye dam sa yo ki bay zam nan peyi a. Sanksyon Nasyonzini an, se yonn. Akonpayeman sanksyon Nasyonzini an, se de. De fèt, de manyè konjwent, n ap sanksyone vagabon nan peyi Dayiti. E blan te wè lwen. Wi, l te wè lwen. Blan te wè lwen. Avan sanksyon Nasyonzini, nou te di klèman fòk nou jwenn 2 milyon Ayisyen avèk 2 milyon manchèt nan men, paske mwen idantifye volim vyolans k ap fèt Ayiti a, si se pa yon majorite ki mete nou nan vyolans, nou, tande non, nan dimansyon vyolans ekstrèm pou yo stope minorite sa k ap fè vyolans lan, konnen l p ap janm sispann. Enben, m te di ke nou p ap kapab gade nèg yo nan zye. Nou p ap ka gade nèg yo, paske krim nan fèt twòp. Nèg yo tiye twòp moun nan peyi a. Li pa posib. Li vreman pa posib. E se yon derespektan. Se vagabondaj. Se vagabondaj. Nou kriminèl a lekstrèm. Epi nou panse tout moun t ap gade nou. Enben, jodi an, jan ke tout moun ap tann, paske selon enfòmasyon, lis lan long anpil, lis lan long anpil, n ap tann, n ap tann. Wi, n ap tann. Paske nou p ap kapab rete bwa kwaze pou n ap gade de moun k ap tiye, k ap rache, k ap brile tout lasent jounen. Jenn gason ap pran zam, politisyen still alèz, li pa gen kouri pou l kouri, li tèt frèt paske tou senpleman bandi, li de konivans avèk tout bandi, li se papa tout bandi. Enben jodi an, pa gen kachèt pou kriminèl yo. E de fèt nou di, fòk lapè chanje de kan. E m di pèp la, fòk nou tounen avèk 25, 26, 27 avril 2023. Fòk nou tounen avèk Kanapevè, fòk nou tounen avèk Debussy, fòk nou tounen avèk Pako, fòk nou tounen avèk Turgeau, fòk nou tounen avèk tout lòt kote yo. Paske gen de krim, gen de briganday, gen de dezòd, gen de derespektan ke nou pa kapab aksepte. Mwen di l, e fòk yo sispann. Mechanste ke nèg yo fè peyi sa, krim ke nèg yo fè peyi sa, nou di fòk sa kaba. Jodi an, ankò yon fwa, nou vini tou fe tou flam e nou di pawòl peyi an l ap pale, batay la l ap fèt jan l dwe fèt la, e n ap wè nan dènye jou yo, nou gon lòt diskou, nou gon lòt diskou, nou gon lòt apwòch de kesyon an. Paske lè n ap pale avèk kriminèl, ou dwe mete kran. Ou dwe pale avèk kriminèl an kriminèl. M pa ka vin la m ap tete lang kòmsi bere vagabon. Non! Se moun nèg yo touye, pa le fèt ke w ap pale avèk asasen, se emisyon k ap fèt pou ke w pale avèk asasen, enben gade m nan zye, m ap gade w nan zye pou ke n pale pawòl la. M ap mande w pataje emisyon an pou n fasilite plis Ayisyen atravè lemond antye kapab tande pawòl sa a pou yo kontinye mete an pratik sa k di nan emisyon sa yo. Mwen kontan ankò yon fwa pou m ansanm avè nou. M ap di nou bonjou, bonswa tout moun, depandamman de ki kote, ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, se yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou sou platfòm sa a, ki se platfòm ki kwè nan batay peyi a, platfòm ki kwè nan defann lapeyizànri ayisyèn nan, platfòm ki kwè ke se Ayisyen sèlman ki kapab wete Ayiti nan sa ke l twouve l la, platfòm ki kwè ke Ayisyen dwe respekte a lavi Ayisyen. Platfòm ki kwè ke lè w nèg ap fè politik, politik pa ka fèt nan vyolans. E lè w ap fè l nan vyolans, nou dwe mobilize, sansibilize majorite a pou n fè vyolans sou ou tou, pou fout stope ou kòm vagabon, kòm kriminèl. E m ap di sa, Ayiti, si zansèt nou yo te las, alò te lach, padon, si zansèt nou yo te lach, nou pa t ap janm fyè pou n toujou ap frape lestomak nou, pou n di nou se premye pèp nwa ki lib e endepandan. Nou pa t ap janm ka fè l. Se nan esklavaj nou t ap rete. Zansèt nou yo te goumen. Yo te tiye anpil nan yo. Yo te fout tiye blan kriminèl pou te fout ba n libète. Jodi a, lè w konn Boulos ap touye w nan peyi Dayiti, ou konn lè Vòb ap touye w nan peyi Dayiti, y ap asasinen w, ou dwe pran espri Desalin nan pou fout vanje yo, pou bay peyi w libète. Se yon plezi pou mwen, pou m ansanm avè n jodi a ankò yon fwa, e m ap di nou, pa janm neglije pataje emisyon nou. Paske batay peyi a, l ap fèt definitivman, l ap fèt san tete lang. Kèlkeswa le prix à payer, batay la l ap fèt jan l ap fèt la, e diskou ke n gen la, nou kanpe dèyè l, e n ap fè l jan l dwe fèt la. Jiskaske peyi Dayiti rale yon souf. Jiskaske peyi Dayiti rale yon souf. Pou n ap sou plaj, pou n ap pale de plaj, pou n ap pale de bèl vi, pou n ap envite dyaspora ayisyèn, pou n ap envite etranje antre nan peyi a. N ap gen yon lòt langaj, yon lòt fason. Paske jodi a, nou an afè avèk de kriminèl, nou dwe met kostim asasen sou do nou pou n fout batay avèk kriminèl tou. Bonjou, bonswa tout moun. Pataje, kòmante, like, abòne. Ayisyen frè m sè m, nou tounen, nou tounen pi rèd e nou tounen danble, nou tounen tou fe, tou flam. Tande byen! Joseph Michel Martelly, sanksyon Nasyonzini, chèf de gang, kriminèl, asasen, nèg ki bay zam toupatou pou touye Ayisyen. Martelly merite yon repons pwopòsyonèl pa rapò avèk krim ke nèg li bay zam yo fè sou pèp la. Joseph Michel Martelly merite yon repons pwopòsyonèl avèk zak malonèt k ap fèt sou pèp lan atravè zam ke l bay bandi yo, jenn gason nan geto yo. An jeneral, Martelly merite yon kanapevè. E m ap di nou, wè tout tan nou pa nouri sa nan lide nou, pou n fè mesye yo wè kanapevè ap rive sou yo, grenn pa grenn, m p ap ba nou manti. Men m respire ap respire nan peyi an p ap rann nou malalèz. Fòk nèg sa yo rete ap tranble, y ap tranble kou fèy bwa, manje pa gou nan bouch, y ap fimen yo pa ka, y ap fimen yo pa ka hay, y ap vale tafya yo pa ka sou, y ap, kòmsi somèy ap twouble tout lasent jounen. Fò yo rann yo lavi enposib. 36 lane vyolans, 36 lane asasina, 36 lane grangou, 36 lane enstabilite, 36 lane rann yon peyi envivab. 36 lane, yo detwi lajenès ayisyèn, yo detwi rèv tout yon pèp. Jodi a nou di, nou di klèman, sa nou p ap rive pi ba. Yon nèg prezidan nan yon peyi. Padon. Yon nèg prezidan nan yon peyi. Sa ke w fè. Lè w fin prezidan pou ke w kapab tounen o pouvwa. Ou simaye zam tout kote. Ou bay zam toupatou. Ou bay zam toupatou. Nan objektif pou avanse ajanda politik ou pou lè eleksyon ap fèt pou se sèl ou menm ki pou gen aksè avèk yon seri de geto. Kote Martelly pran nan cho, se lè anketè Nasyonzini yo rive nan peyi Dayiti. E sa m ap di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou ke n konnen. Dimitri Herard, s on timoun, lè m di nou s on timoun, s on timoun, Martelly rantre nan tout gwo bagay paske Martelly wè l gon kapasite. Èske w konprann? S on jèn gason ki edike, misye gon entèlijans anraje, e misye s on vrè gad. Èske w konprann? Misye s on vrè gad. Martelly renmen misye, misye s on bèl chèf. Paske Martelly renmen nèg kòmsi ki pran stil li, ki montre w awogan, epi kòmsi w montre w gen karaktè, epi l ap fout sèvi avè w pou l detwi w. Paske ou nan bandi legal. Dimitri Herard ap achte zam nan non Palè Nasyonal, nan peyi Ekwatè, nan peyi Kolonbi, pou l fè rantre nan peyi Dayiti pa kontrebann, pou zam sa yo vin distribye bay bandi. Epi Etazini Damerik li menm, l ap eseye swiv bagay sa. Dènye kagezon zam, se plis de 3 milyon de dola ameriken ke sekretè jeneral Palè Nasyonal lan ki se Lionel Valbrun mande ministè dè finans pou ke l dekese pou yon fim ki rele Matador SA, yon sosyete anonim. Men se Dimitri Herard ki ap dirije fim sa. Rapid vit, minis finans lan san grate tèt, li bay lòd pou ke virman fèt de BRH avèk kont fim sa. 3 milyon 499 500 konbyen dola ameriken. Sa vle di kisa k pase? Prèske 3 milyon 500 mil dola ameriken pou achte de ekipman pou sekirite prezidansyèl. E bon konn sa k pase? Dimitri Herard ede Badio Joseph jwenn zam pou ekipe mèsenè kolonbyen yo pou asasine prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse. Dimitri Herard nan kidnapping sou Delma l ap plane otaj yo nan Vilaj de Dye. Dimitri Herard sa ankò, li nan kidnapping sou Delma paske pa bliye Dimitri Herard te okipe de Delma 83 jiska Delma 32. Moun k ap leve nan zòn sa yo, se ekip polisye USGPN Dimitri Herard k ap kidnape yo paske nèg yo te bezwen rich nèt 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 nèt. Kidnapping nan t anndan Palè Nasyonal. Kidnapping nan t anndan Palè Nasyonal. Ok. Dimitri Herard pran gwo kòb nan men nèg ki nan tèt konplo pou touye Jovenel Moïse yo pou livre prezidan li menm. E sa k koz ou wè misye jwe yon wòl tèt chaje kote ke li monte yon brigad solid nan Pèleren 1 an devan ponp gazolin nan pou kèlkeswa moun ki t ap soti Petyonvil pou monte kouri vin pote Jovenel Moïse sekou pou premye barikad ke w jwenn se li menm. Jan lagè sivil rete nan tèt Pèleren 6 lan, nan tèt kay prezidan an, avèk patwouy li, l ap sekirize anlè a. Lè nèg yo soti kay Dòdòf la, sa vle di nèg yo nan mitan, bakòp Dimitri, tande byen wi peyi a. Mwen menm m ap fè nou konprann yon bagay. Mwen menm anpil moun epengle Léon Charles nan dosye lanmò Jovenel Moïse. M pa FBI. Si Léon Charles enplike nan dosye a, si se pann y ap pann Léon Charles, si se mwen. Tande byen wi, depi yo gen tout prèv sou Léon Charles kòm nèg ki ta nan konplo pou touye prezidan vre. Tande byen pou m montre m pou m ka di sa m ap di a wi. Ou wè si se mwen yo di men Léon Charles gentan gen kòd la nan kou l deja. Tande wi peyi a. Li gentan gen kòd la nan kou l deja. Li jis genyen e kòm si m ta di w ti pla pye l ki sou tè, se teke pou m teke yon bagay kòm si m ta di w pou misye desann nan kòd la, depi gen prèv. Depi tout nèg ki te nan krim nan avanse de prèv e ke Léon Charles nan krim nan, mwen se premye nèg k ap fè kòm si m pa wè epi m teke planch la. M teke planch la. Paske m ap di nou grenn bagay, li te mèt manman m, li te mèt papa m, li te mèt kèlkeswa moun nan fanmi mwen ki ta gen enplikasyon l nan touye Ayisyen, nan touye prezidan, an verite Bondye, mwen menm si yo di m fout manchèt sou ou, mwen m ap fout manchèt sou a menm. Paske kriminèl ou ye, si yo kite w ap viv, w ap tiye plis moun toujou. Fòk gon moun ki erije tèt li an veritab kriminèl pou fout fin avè w. E m ap di fòk tout Ayisyen gen konpòteman sa paske nou dwe defann tèt nou, nou dwe montre ke nou pa nan rans avèk vagabon. E se sa yo ki fon peyi. Lè tout moun konnen tout moun gen testikil nan fès yo, ou pa ka monte sou moun nenpòt ki jan. Dimitri Herard, kòman misye jwe wòl sa pou, e sa k fè m ap di w, ou wè dosye sanksyon Loni an, se yon bagay, mwen menm m ap bat bravo paske m konprann li, non sèlman m pale avèk anpil moun, pou moun ki poko konprann li m pa ka kritike yo paske efektivman vre blan nan peyi a lontan, pa t janm te gen anyen konkrètman ki te fèt, e Si se jodi a blan ap fon bagay kèlke pa y ap mande ki efikasite, ki sa sa k ap genyen, e moun ap di pou yo sa pou yo ta santi blan serye, fòk blan ta tou arete, e nou menm nou di sa klèman vre, fòk gen arestasyon, e sa k fè mwen kesyone de zanmi mwen konnen ki patisipe nan de bagay sa yo, mwen mande èske natirèlman e ap gen sanksyon. Nèg yo di Bertho monchè fè respè w tande, ou genlè fou mèt la. Lè w wè yo te di w yo te envite responsab e Interpol la se verite wi Interpol te prezan wi Interpol gen misyon pal la wi se arete wi se arete nèg sa kèlkeswa kote nan mond la yo kache wi e yo dim Bertho yo dim byen yo dim byen wi gen de nèg se 98 an E pou yo pa di, e pou yo pa janm repete mo avi a, wi. Ki 98 an, 200, 200, 203 an, 204 an prizon. Epi nèg sa, on nèg ki gentan nan swasantèn, ap avanse, nèg ki gentan nan 80 lane, ap avanse, lè w di w ba l 70 an prizon. E tou di nèg la l kondane avi, wi. Ay. E, franchman, franchman, pa gen jwèt nan sa. E pou Martelly, kawòt la kuit deja, paske pa gen anyen yo pa gen kòm prèv sou Martelly. Genyen yon sitwayen ki rele Kiko Saint-Rémy. Misye se frè madan Martelly ki se Sophia Martelly. Misye se yon nèg ki nan tout bagay, li nan dwòg, li nan bagay ki rele zangi an Ayiti. Misye nan kidnapping, misye nan trafik dwòg, misye nan trafik zam. E pou menm pi lwen, avèk etranje ke misye ap vann zangi yo, yo fè konprann ke misye tou ap disparèt moun pou pran ògàn moun pou l vann avèk etranje. Paske nèg sa yo, yo nan tout biznis. Pou kesyon trafik dògàn nan, yo di m byen, se mesye oligak yo vin avèk trafik dògàn nan nan peyi Dayiti. E se yo k fè l plis. Se yo k gen de etranje nan mwayen, nan peyi, alò nan Mwayen Oryan an, pou ke yo vann ògàn yo, paske yo di konsa ke yon kè ayisyen, e dayè yo estime ke se yon kè ki rezistan, e franchman, nou gen kè lanfè nou menm, nou gen kè lanfè. Konprann? Yon kè ayisyen vann anpil kòb. On ren, oubyen de ren, m tande nou gen de ren, de ren, kòmsi yo vann, yo gen dwa vann li grenn pa grenn tou wi, yo gen dwa vann li grenn pa grenn wi, kòmsi ou gen dwa gen ren w la papa, l ap gouye, l ap gouye nan de senti yon sèl kou wi, l ap gouye nan de senti. Ou gen dwa gen kè w la, kè w papa ap, kòmsi ap renmen lòt moun wi, ap bat pou lòt moun, kè w ap bat fò, ap bat fò pou lòt moun, pou de etranje. Ou konprann kè kreyòl la wi, kè kreyòl la pral bat nan bouch, nan bouch on nèg ki pale on lang, on lang, tchen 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 tchen, tchen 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 tchen. Èske w konprann? Sa k fè sa? Paske gen de nèg k ap vin demoute w pyès pa pyès. Tande, m pa bisiklèt. M pa bi, tande, Ayisyen pa bisiklèt, mesye. Pou nèg ap vin demoute Ayisyen pyès pa pyès pou pran pyès nan dan yo pou al vann. Ayisyen pa machin w ap fouye nan garaj. Pou ap demonte Ayisyen pyès pa pyès tankou motè machin, w ap rache motè machin pou al vann avèk yon lòt machin pou mete sou lòt po machin. Nèg yo fè nou tout kalite bagay mesye nan mond, nou konn tout kalite doulè nan mond sa nou menm kòm Ayisyen. Nou pa yon vye machin kraze ki fè aksidan, nèg la vin pran motè nou kareman. Se kòmsi m ta di w nèg oligak yo, yo pran nou kòm yon machin ki fè aksidan, vye po a pa itil anyen, men sof ke yo wè motè a toujou ap bat, ap start, ap mache. Yon sèl kout kle. Nèg yo vin pran nou, yo demonte motè nou, epi y al vann li avèk yon etranje, yon lòt etranje nan peyi yo. Bagay sa yo fè mal, hein. Yo di anpil. E l ap fèt, e l ap bèl e byen egziste pami nou. Epi m wè tout moun kanpe ap gade. Kòmsi se yon blag ki la. Pa gen blag la. Se de krim k ap fèt. Pa gen jwèt nan sa la. E fòk nou pa betize avèk bagay serye. Ok, fòk nou pa betize avèk bagay serye. Mwen, mwen di, lis Nasyonzini an, e fòk gen swivi ki fèt. E sa m ap di nou la, mwen menm m sot avè l byen lwen. E yo mande n sa menm, fòk Ayisyen akonpanye, montre ke, ebyen, sanksyon an te enteresan pou yo. Montre ke gen de demach ke y ap fè bò kote pa yo. Men lè nou rete bwa kwaze, m garanti nou, n ap bay moun dekourajman. Fò nou pa rete bwa kwaze. E sa m ap di nou an, se paske m pa ka di nou anpil bagay ki koz m pa gentan kouri di nou ti, nou konnen estomak m glise. Konnen estomak m glise, men yo di m fè efò pou m poko di. Fè efò pou m poko di, e konprann, fè efò pou m poko di. Men an atandan, e nou menm fòk nou òganize nou. Fòk nou òganize nou pou ke mesye ki bay zam, ki touye moun nan peyi a, pou yo kòmanse santi ke, ebyen monchè, e lapè, definitivman, li pran lòt kan. Fòk nèg yo santi sa. E nou pa t santi sa ditou nan peyi a, jodi a, m vle ke nou fè yo santi sa. E li enpòtan pou ke nou fè yo santi sa. Paske krim nan, asasina a, vòl, vyòl lan, enben fòk li te rive yon kote, efektivman pou li te fini. Paske nèg yo pa respekte lavi ditou, yo pa respekte moun ditou, enben fòk nou te rive yon kote pou natirèlman nou te fini avèk jan de briganday sa yo e k ap fèt nan peyi a. Mechanste, krim, asasina, vòl, vyòl, fòk te gon kote pou sa fini. E Joseph Michel Martelly, Kiko Saint-Rémy, Gang Galil, asasen si ki sanksyone pa le Canada e Lèzetazini Damerik e an gwo Nasyonzini. Joseph Michel Martelly, Kiko Saint-Rémy. Reynold Deep, Sherif Abdallah, Gilbert Bigio ak Marc Antoine Accra, Carl Brown. Se 3 gwo palto oligak, efektivman, ke nou pa ka kite ap viv nan peyi Dayiti ankò. Nou twouve n dan lobligasyon pou ke nou fè tout sa ke n kapab pou n fè mesye sa yo kite sòl Papa Desalin nan. Dan limedya. Nou pa ka pran tan pou n fè l, pa ka gen delè. E mesye sa yo, an Dominikani kòmanse gen de demach ki kòmanse antreprann pou mesye sa yo ta va kite, enben, la Repiblik Dominikèn, sitou pou Gilbert Bigio. E Gilbert Bigio, anpil Dominiken kòmanse ap kesyone Abinader, e menm gen Sena dominiken, yon majorite nan Sena a, ki di ke si Abinader pa ka ba yo eksplikasyon sou prezans Bigio e an Dominikani, yo di yo menm y ap poze de aksyon. Paske yo di ke on Nasyonzini, alò Etazini, Lafrans, Kanada, Etazini, Kanada plis Nasyonzini pa kapab ap pran desizyon pou sanksyone yon nèg k ap finanse gang, k ap tiye moun ki kote nan yon peyi vwazen, akote yo a. Yo di nou menm pou n ap kosyone vagabon sa a lakay nou. Yo di Abinader fòk li mete Gilbert Bigio deyò nan peyi a menm jan li swadizan mete sou lis yon pakèt lòt pèsonalite nan peyi Dayiti. Yo mande Abinader, e se la Abinader pye misye pran nan ti soulye a wi, paske moun ki mande l sa se zanmi l wi, se moun pa l yo ye wi, ou konprann, de senatè k ap sipòte li e nan palman dominiken an, ebyen yo egzije misye la papa pou misye fè tout sa ke l kapab pou ke li mete sanksyon sou do e sitwayen sa, e sa ki pi di an, kòm nou konnen ke e Nasyonzini fè pati de E alò la Repiblik Dominikèn fè pati de Nasyonzini. Enben, si la Repiblik Dominikèn nan Nasyonzini, otomatikman Nasyonzini vote pou ke yo sanksyone tout nèg yo nèt, tout nèg sou lis de sanksyon, enben, Gilbert Bigio p ap menm bezwen, Abinader p ap menm poze Bigio kesyon non. Ou konprann? Abinader p ap menm poze Bigio kesyon. Bigio ap byen ke konnen ke Natirèlman, li dwe tou sipoze kòmanse òganize li pou l vide lè lye. Pou l vide lè lye paske pa gen tete lang non. Tande byen, pa gen tete lang. Paske se krim ke w ap fè, se asasina. Nèg yo dwe lage pye yo. Bay peyi moun yon chans. Soti nan Mwayen Oryan, nou sot tout kote nan mond lan, nou vin touye kiyès? Ayisyen. Nou vin touye nwa nan Karayib la. Enben monchè, e bagay la melanje. Mwen menm mwen di, E sa k ap pase an Ayiti a, se de bagay ke nou pa kapab kosyone. Nou pa ka kontinye dijere l pou mesye yo. E krim nan rive twò lwen. Asasina rive twò lwen. Li fè twòp tan andedan peyi a. Ebyen se lè pou ke efektivman nou pran desizyon drastik pou n fini avèk jan de briganday sa yo andedan peyi a. Paske krim, asasina, vòl, vyòl, yo pa kapab rete enpini. E nou klè, pa gen tete lang, pa gen achte figi, paske sa k ap pase an Ayiti a, se mete yo mete l, se nèg yo k mete l, nou menm nou sipoze pran tout dispozisyon pou ke nou fè yon bagay avèk mesye sa yo le pli vit ke posib. Krim, asasina, vòl, vyòl. Mwen vle nou tande sa ankò yon fwa. Paske deklarasyon sa a, lè Jovenel Moïse te fè l, anpil nèg kòmsi te fè divèsyon ansanm avè l. Men jodi a, enben abse a pete nan mitan boul figi nèg. Se swa yo touye w, tande byen wi. Se swa yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay. Batay avèk sistèm peze souse sa a, se yon batay, se tankou se jan nan Labib nou wè se David k ap goumen ak Golyat. Si Bondye pa deyò ak sa w pa wè yo, se yon batay ke pèp la pèdi davans. M tou di nou sa. E nou menm, si nou pa ouvè je nou, ouvè zòrèy nou, pou nou konprann pafwa kantite mansonj, fo. fo pwofèt ap bay nan radyo ak televizyon isit, pou nou wè nan ki twou ke yo pran y ap mennen nou. Kòman pou nou ta soti nou chwazi yon moun ki sot nan mitan nou, nou vote l, epi jodi a, se moun sa nou wè moun sa se li ki yon dyab. Pou l manje nou. Poze tèt nou kesyon sou sa. Sistèm peze souse a dyabolize m. Yo fin ak karaktè w jiskaske y al touye w fizikman. Yon grenn rezon. Paske m vin di bagay yo pa ka kontinye fèt menm jan ankò. Ay, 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 mesye. Gras la mizèrikòd. Paske m rive anndan Bank Nasyonal Kredi, m pran 3 milyon dola pou m prete nou. Èske nou te ka, moun tankou nou te ka prete 3 milyon dola nan peyi? Menm nan rèv, prezidan. Menm nan rèv. Yo t ap mande nou Batistè Desalin, Kristòf, Tousen, Kapwa. Nou menm la. Kounye a, nou prete 3 milyon dola, n achte angrè nou, ak lajan nou, dayè m di sa yè. Angrè ke minis lan pral pale talè pou eksplike ke angrè ki sibvansyone sa se bagay leta. Men nou menm, e se sa m t ap preche a, nou menm koperativ yo, se biznis prive nou, koperativ la ye. N achte angrè nou, nou itilize angrè nou e nou pou n peye kòb la. Sa vle di, se sa yo ki mete m nan sitiyasyon kote prezidan si, prezidan sa. Tout kalite, depi yon bagay pa bon, se avè m li sanble. Bon, m reziye m, ou wè do m li piti, bon l laj. Tout sa k pa bon, afè kouran an menm bon. Nou tande m yè. Lè m pran desizyon pou met kouran nan peyi sa a, tout nèg yo konnen se pou tout bon nan wout m prale a. Tout nèg yo. Tout nèg yo te wè klè. Yo wè klè, men yo kenbe w pou yo asasine karaktè w, pou yo fè pèp la konnen se manti w ap bay. E m vle pèp la tande, pran sann, pran tann, fon ti tande prezidan Jovenel Moïse. Mezanmi, ban m ba nou plis tan nan odyo a. Ban m ba nou odyo sa ki gen plis tan ladan l olye de videyo a pandan ke n ap gade prezidan sou ekran. E m vle nou pran ti tan nan tan nou pou nou tande ansanm avè m. Tande sa tanpri souple. Ok? Paske franchman, li plis ke grav. Tande peyi m. Swa yo touye w, nan touye a, tande, gen yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay. Batay avèk sistèm peze souse sa a, se yon batay, se tankou se jan nan labib nou wè se David k ap goumen ak Golyat. Si Bondye pa dèyè ak sa w pa wè yo, se yon batay ke pèp la pèdi davans, m tou di nou sa. Èske nou tande, èske nou konprann byen? Se swa yo touye w, nan touye a, gen plizyè fason wi. Yo ka fè lapide w e yo lapide l, yo ka fè fiziye w, yo fiziye l, yo ka fè egzile l, yo fè tantativ pou yo te egzile l, yo pa t egzile l, ide a chanje. Yo ka anpwazone w, yo pa t jwenn posibilite pou yo fè l paske l pa t desann nan palè pou l al manje. Nèg y al pran l anndan lakay li. Jovenel Moïse se yon sakrifye pou la Repiblik Dayiti. E nèg yo dwe peye krim sa a de jenerasyon an jenerasyon. Libanè vin touye prezidan ayisyen nan peyi Dayiti e nou panse n ap viv nòmal. Jovenel Moïse, prezidan m, prezidan peyi an, reprann pawòl sa pou pèp la. Yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay. Batay avèk sistèm peze souse sa a, se yon batay, se tankou se jan nan labib nou wè se David k ap goumen ak Golyat. Si Bondye pa dèyè ak sa w pa wè yo, se yon batay ke pèp la pèdi davans, m tou di nou sa. E nou menm, si nou pa ouvè je nou, ouvè zòrèy nou pou nou konprann pafwa kantite mansonj fo pwofèt ap bay nan radyo ak televizyon isit, pou nou wè nan ki twou ke yo pran y ap mennen nou. Kòman pou nou ta soti nou chwazi yon moun ki sot nan mitan nou, nou vote? Bat respè pèp la. E, tande byen, wi, mwen vle nou tande avèk anpil enterè. Tande sa. Epi jodi a, nou gade nou wè moun sa se li kon dyab. Nou pa t janm poze tèt nou kesyon sou sa. Sistèm peze souse a dyabolize m. Konplètman. On grenn rezon, paske m vin di bagay yo pa ka kontinye fèt menm jan ankò. Yo touye w. Se pou sèl sa. Paske m rive anndan Bank Nasyonal Kredi, m pran 3 milyon dola pou m prete nou. Èske nou te ka, moun tankou nou te ka prete 3 milyon dola nan BNC? Menm nan rèv. Yo t ap mande nou Batistè Desalin, Kristòf, Tousen, Kapwa, nou menm la. Kounye a, nou prete 3 milyon dola, n achte angrè nou, ak lajan nou, dayè m di sa yè. Angrè ke minis lan pral pale talè pou eksplike ke angrè ki sibvansyone sa se bagay leta. Men nou menm, e se sa m t ap preche a, nou menm koperativ yo, se biznis prive nou, koperativ la ye. N achte angrè nou, nou itilize angrè nou e nou pou n peye kòb la. Sa vle di, se sa yo ki mete m nan sitiyasyon kote prezidan si, prezidan sa. Tout kalite, depi yon bagay pa bon, se avè m li sanble. Bon, m reziye m, ou wè do m li piti, bon l laj. Tout sa k pa bon, afè kouran an menm bon. Nou tande m yè. Lè m pran desizyon pou met kouran nan peyi sa a, tout nèg yo konnen se pou tout bon nan wout m pwale a. Tout nèg yo. Tout nèg yo te wè klè kote m pwale. E poutan, yo bare zye moun yo pou fè moun yo konnen prezidan an se manti. Matris pèp. E se sa. Vwala, se matris pèp la. Anpil respè pou jèn sa yo ki nan medya. Vwala. E prezidan Jovenel Moïse toujou. Fè pa gen okenn kouran li ka mete vre. E yo tout konnen kouran mete deja. Lè y ap di yo pa ka mete kouran. Men se yon jan fò yo te gentan jete m kòm prezidan paske se konsa bagay la fèt. Se swa yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay nan peyi a. Enben jodi a, nou menm, nou di non. Se pou sa m la jodi a. Paske yo te mete nou nan sitiyasyon pou nou te manje m nou menm. Men nou di non. Nou pa deside manje pwòp pitit nou. Se pou sa m la jodi a. Pa mwen k la. Nou konprann nan mitan Pòtoprens, on gwoup nèg, nèg yo lòk peyi a pandan 120 jou pou on nèg te kanpe prezidan si nou menm nou pa t vle. Peyi a fèmen nèt. Gen de jou ou leve, pa bliye tout pandanstan sa, m vin nan palè. Pandanstan yo di m te kay sesi, m kay sesi. Yo tout konn se manti y ap fè. Yo konnen m vin nan palè chak jou. Janbe dife. W ap vin nan palè. Gen yon jou gen youn ki di, bon nèg sa li pa konn se demisyone pou l demisyone. Men yo bliye konbyen tan m te fè m t ap mache e ki koze m te pale ak nou tou pandan m t ap mache a. Sa vle di jodi an m panse ke se pa nan manda 5 an non, jan bagay yo t ap fèt mal la tout ka chanje. Men m panse ke zye nou jodi a ouvè. A wi zye nou ouvè. A wi gason m, je nou ouvè. Ou gen 27 mwa, alò 28 mwa e kèlke jou. Depi nèg yo touye w, monchè w kale zye nou pou tout bon. Ou kale zye moun Wanament, ou kale zye pèp ayisyen an. E menm militan, malerezman jèn gason ki yo te fè ap konbat ou, jodi a, yo konprann. Yo konprann. E ou wè, yo kòmanse gen yon lòt apwòch de kesyon an. Gen anpil k ap laloz ki pa vle pale klè. Men de fèt, yo wè ke w te gen yon volonte. Ou te gen yon volonte pou chanje sa. E ou pa t kriminèl. Nèg yo tiye w paske ou pa t kriminèl. Si w te kriminèl, ou t ap la. E mwen, si m te nan plas ou, m t ap la. Antanke chèf deta, mande Dye padon, m t ap kite nèg touye m. Ou fò. Ey! Kòm yo di pa gen moun ki pa mouri sou latè, men mwen, m t ap mouri aprè pouvwa. E pa pandan m pran pouvwa. M t ap tankou chat pent. E mwen menm, E pou nèg, ou menase touye m sèlman, anben gason m, se 12 milyon ayisyen ou menase. M t ap pran desizyon nan non yo, ou pa la, ou pa la, ou pa la. E se sa prezidan pa t fè ki koz menm madanm ni pa t an sekirite. Madanm nan viktim, jèn dam, e yo kraze ponyèt li. Oh mesye! Alò nou panse pou n viv alèz? Sa n fè fanmi ayisyèn yo? Nou menm rive anndan kay yon prezidan nou touye l. Nou manke touye madanm ni, nou koko mou pati nan kò madanm ni. Epi nou panse nou dwe viv alèz? Nou still ap atake madanm nan? Enben mesye, pa gen pwoblèm. Si nou panse kòmsi m ta di w se yon bagay ki nòmal pou n ap atake madanm nan, fè mantò sou li, di tout kalite bagay, enben mesye, ret la pou n wè. Ret la pou n wè. Granmoun nan peyi m toujou di l, jou fèy la tonbe nan dlo, se pa janm jou sa l pouri. Ou mèt ap bat chyen an, men monchè, ou mèt tann mèt li. Jovenel Moïse. M pap kap vin ban nou. On nèg pap ka vin nan, pa egzanp, moun ki nan, ki moun vale Latibonit la. On nèg pap ka vini pou l vin ban nou Bondye san konfesyon pou l pran pouvwa pou l gou avè l. Sa fini. Nou konn kisa pou n mande l kounye a. Nou konn ki negosyasyon pou n fè si yon nèg bezwen chèf kounye a. M konn moun nan 10 depatman an la. Sa vle di se pou m di nou jodi a, lè m di abse a pete a, nou tout konn sa k on abse. Lè abse pete, si w pa peze l, l ap fè pij la pou kont li. Kounye a e peze pou peze. E nan peze a nou ye la wi. E nan peze a l fè mal. Nou wè mal yo, nou wè. Nou wè dola, yo bay dola on ti tak pa. Matrix pèp la se waw se cool Matrix pèp la se waw. S on peyi kote nou rive nan on moman jodi a, nanpwen benyen kache lonbrit ankò. Kounye a tout moun, ou konprann, se mete tout kò w deyò. Pa gen bagay kòmsi pou w konprann. Sa vle di, ou s on nèg, ou nan yon sitiyasyon, w ap fè lajan. Mwen menm mwen la kòm Leta, fò m pwoteje w. Sa vle di pou w fè plis lajan toujou. Men, pèp la tou, ki la li menm pou l itilize sèvis w ap ba li a, lè w miltipliye l pa 20, se pou m di w non. Ebyen se nan di non an sa wi. Lè w di yo non, ou gentan ledmi entèl. Mwen m di tout moun sa. Prezidan pa gen ledmi. Men prezidan gen yon sèl gwo zanmi ki rele pèp ayisyen an. Moun ki te mete m kote m ye jodi a. Nou pral kòmanse avèk Pou premyè pati a, avan nou antre nan. Vwala, se te deklarasyon prezidan Jovenel Moïse nan espas ke l te gen ti kozri avèk pèp, pale ansanm avèk 2 nèg ki nan gouvènman an, jisteman, 2 nèg ki nan gouvènman an, e se grav, se grav wi, se yon sitiyasyon ki konplike. Se yon sitiyasyon ki vreman konplike. Se yon bagay tèt chaje. M espere ke peyi a konprann efektivman batay ke prezidan an t ap fè an. Ok. E m espere ke peyi a konprann batay ke prezidan t ap fè an pou n te rive la. Paske sitiyasyon ke n ap viv la pou le moman, se yon sitiyasyon san parèy. E Jovenel Moïse, yon nèg te kapab gen tout pwoblèm ansanm avè l. Men monchè, kesyon pou rantre anndan chanm lakay li, pou asasine li, enben, fòk ou konnen ke gen de moun ki pa dakò e ki p ap janm dakò e k ap kanpe goumen. K ap kanpe goumen jiska dènye gout san yo. E nou di asasina prezidan Jovenel Moïse, se yon asasina ki fèt pou yon gwoup de nèg ki gen de gwo kòb ke y ap fè nan leta a san kontwole, enben Jovenel Moïse te chwazi pou l te mete yon fren nan sa, nan sousi pou ke efektivman li te kapab ede peyi a al an souf. E enben nèg yo asasine prezidan an. E l te di l, se swa ke yo tiye w, oubyen yo egzile w, yo anpwazone w, oubyen yo fè lapide w. W ap wè ke si nèg yo pa yo pa pè pou yo asasine yon prezidan de la repiblik nan tan sa a, nan tan sa a, men yon bagay tou, nèg yo twonpe yo mesye. E Martelly livre Jovenel Moïse pou granmesi. Sa se klè. Jodi a Martelly gen dwa ap reflechi kote l ye a. L ap regrèt enfiniman. L ap di poukisa l te rantre nan yon konbin konsa. Ok? Enben, jodi a, Jovenel tounen plis pas, vin, kòmsi m ta di w, Jovenel vin pi rèd kon zo pwason. Paske yon zo pwason kèlke pa, nèg la te gen dwa di ban m bon ti dlo, ban m lage w de bout bannann. Men sa k kwoke nan gòj nèg yo, li fè limon, li vin tounen yon bout fè ki asye. E l di l ap ret la, li di nèg yo m ap jiskaske m pete fyèl nou tout m ap ret nan gòj nou. Jovenel Moïse pa zo pwason ankò. Zo pwason an, li non sèlman li pouse kòn, e li vin tounen yon bout fè nan gòj nèg yo. Li vin sou tout fòm. Ok. Lajistis amerikèn ap depatcha yo grenn pa grenn. E li klè. Paske touye prezidan, mesye, Letènèl o. Letènèl o, kote ou ye? Papa Bondye, kote ou ye ou? Nèg yo t ap fè krim nan, ou te la w ap gade yo. Jezi o, kote ou ye? Papa o, kote ou ye? Ou wè mwen menm si m te konn chante, m t ap chante anpil wi. O, chak jou m t ap viv. Wè franchman, si m te fou kò m t ap chante papa. Paske jodi a se moman pou ke nèg ki t ap touye moun, kidnape, vyole, fè tout kalite zak malonèt, se lè pou ke yo fini. Ok? Se lè pou ke yo fini. Paske briganday la, deblozay la, fòk li fini. Nou pa kapab tolere l. E nou di, nou p ap kapab desann pi ba ke sa. Krim nan, fòk li ta sispann. Mesye yo mechan twòp. Vagabondaj lan, fòk li ta sispann. Mesye yo mechan twòp. Mesye yo mechan twòp. Ok? Mesye yo mechan twòp. Batay lan pa piti. Men m di l, fòk nou tout met men. Paske nou di l klè, fòk Ayiti libere. Senatè Youri Latortue, senatè Latibonit pandan 2 fwa. Senatè Youri, poukisa ou mete gang sa nan, gang sa k rele kokorat 100 ras lan, nan Latibonit k ap fin avèk pèp lan, epi ou kanpe ou wè jan gang nan ap tiye moun, ou pa janm mande yo pou yo pran retrè senatè. Senatè Youri, kisa w vle nou fè? Èske se vle ou vle n mande moun Latibonit pou yo pran manchèt yo, pou fè gang nan kanpe, ou dimwens, kisa, tande byen, senatè Youri Latortue, kisa k pase menm? Èske se bezwen w bezwen moun Latibonit rache w a manchèt pou gang nan sispann touye yo, oubyen kisa w vle? Se youn oubyen lòt. Se al kot gang yo fè yo sispann, oubyen nou pran a manchèt nou fout rache w tou. Paske krim sa yo, mesye, nou pa kapab kontinye ladan yo. Gang Lakwa Peris la, gang Kanko Ras la, se Youri Latortue nan opozisyon kont Jovenel nan boule materyèl Leta, Youri ki mete gang nan. Bann asasen. Nèg yo fout mechan, mesye. Nèg yo mechan pou blag, mesye. Gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. Profane Victor, ou abite nan tèt kay Ketan, nan vil Mitchell la, nan mòn Ketan. Ok? Ou abite nan mòn Ketan. Kay sa se yon kay ou repare, mèt di 2020 pou rive 2021. Ou achte l, epi ou travay ladan l san kanpe, epi ou abite ladan l mentnan. Profane Victor. Èske se bezwen w bezwen 500 000 Ayisyen debake pou yo pran avèk tout kay la, pou yo fout nou bwa kale, koupe tèt boule kay la? Oubyen, ou al kote gang Savyen yo pou mande yo, mesye, fon kanpe nan touye moun, remèt zam yo. Paske nou te bay zam yo. Nou oblije al rache nan men nèg yo. Si nou pa ka al pran l, pèp la dwe al pran nou. Pou al mennen nou bay gang nan. E pou gang nan li menm bay zam nan. Paske jodi a se chèf gang nan, se moun ki te bay zam nan premye a. Se li menm ki pou dwe konnen premye jijman. Nan sous la. E m ap di Ayisyen aprann batay. N ap pale Nasyonzini mal, n ap pale lòt peyi mal, men fòk nou aprann batay. Ou pa kote yo ale, yo ale nan sous la. Nèg k ap pwodui a. Paske si toujou gen Profane, ap toujou gen jenn gason ki ame. Si toujou gen Youri, ap toujou gen lòt Lakwa Peris, ap toujou gen lòt kokorat san ras. Tande, kokorat san ras wi, epi Youri te ras yo wi, yo gen gwo fanmi wi. Yo te gen gwo fanmi. Epi tande yo pa t gen ras. Bann vagabon. Youri Latortue Profane Victor, se pa mwen ki di l, se Nasyonzini, se le Canada, se Lèzetazini Damerik ki di ke se nou k pouri Latibonit nan bay zam nan touye moun. Defèt mwen menm mande nou, avèk tout moun Latibonit k ap tande m la, mande nou, mande nou nan non moun Latibonit ki te fè nou konfyans, ki te vote nou, ki te fè n chèf. Mesye nou gen pou devwa sòti yon nòt piblik, bay konferans de près pou nou mande gang lakwa pe, kòman rele gang kokorat san ras la pou yo met depoze lèzam. Pou yo enstale tout zam yo nan yon espas pou rele lapolis vin pran yo. Sinon, Youri sipoze pran sa k te pase Kanapevè 26, 27 avril 2023. E nou dwe fè l piblikman pou lemond antye konstate l atravè de videyo. Si Youri pa ka kanpe pou l fè yon videyo pou l mande ti mesye, ti mesye kokorat san ras yo pou yo remèt li zam nan, enben Youri la monchè, m pap ba w manti bagay la pral konplike pou ou paske nou pap ba w vag. Fòk gen de moun, fòk gen de moun ki pou kanpe, fòk gen de moun ki pou di fòk Abraham ta di sètase, paske nou pa ka rive pi lwen ke sa. Nou pa kapab rive pi lwen ke sa. Mechanste, krim nan, fòk li te rive yon kote pou l fini. Profane Victor Youri Latortue. Pou Pòtoprens, Joseph Michel Martelly, e ansyen prezidan nan peyi Dayiti, Kiko Sen Remi, 2 chèf nan gang Galil. Nèg sa yo se Pòtoprens yo pouri menm yo menm. Paske fòk yo gen plis baz, tout ti jèn gason ki te konn jere, ki te konn jere mouvman atis, flannè, epi Martelly monte mouvman legal, tout ti jèn gason sa panse ke se yon bagay ki nòmal pou y ap mache avèk zam yo, pou yo fizye moun lè yo vle, pou yo vide bal sou moun lè yo vle, yo se chèf nan Petyonvil. Men jodi a, yo tèlman vin chèf, yo monte baz 2, 5, 7. Yo on men kò e kòd postal anlè a, men baz yo tou 2 5 7. Men jodi a baz 2 5 7 tounen pi gwo baz gang, men Nasyonzini mete l sou lis. Martelly fin avèk avni ti jenn gason yo. Kounye a sa w ap di avèk paran timoun sa yo? Kounye a pou Nasyonzini, plis de 194 peyi ap pran baz ti mesye yo, ti mesye 2 5 7 nan Petyonvil, mete yo sou lis. Sa k fè sa? Paske Martelly vin avèk bagay bandi legal, ti mesye yo panse yo legal, yo mache avèk zam sou yo, epi yo touye moun. Yo fè tout kalite sa, yo menm antre nan dwòg menm. Kiko Sen Remi li menm, li gen yon bagay ki rele zangi. Se youn nan bagay ki bay misye pouvwa pou l ame yon pakèt jenn gason nan peyi a pou yo mache vòlè zangi lakay lòt nèg k ap stoke zangi. Kase kay, fizye moun, disparèt moun, kidnape moun, vyole moun, fè dwòg, pran, yo fè tout kalite bagay. E yo di misye li menm, li gen gwoup medsen pa l ki pou rache kè moun, rache ren moun, ou konprann, pou yo voye vann nan peyi, nan peyi, nan lòt peyi. Paske se avèk etranje li vann zangi l la. Lè w panse se zangi ki prale nan iglou, o o, se kè ayisyen k ap bat. Se kè ayisyen k ap bat, kòmsi m ta di w nan iglou. Se kè ayisyen k ap bat nan aparèy, e bagay sa yo pou yo bagay. Kiko Sen Remi, gang Galil toujou, ekip Martelly, bon, frè Martelly, sa vle di frè Sophia Martelly. E menm lis Nasyonzini, lis Info Bertho, lis pèp la. Nou klè sou sa. Lis Nasyonzini, lis Info Bertho, lis pèp la. Nasyonzini gen lis pa l, nou menm nou gen lis pa nou pou n fè swivi pa nou an paralèl avèk Nasyonzini. N ap mache kòt a kòt avèk Nasyonzini. E n ap moutre 194 peyi pa ka pran nou sèvis e pou nou te bò kraze. Non monchè. Men m ap remèsye e plis pase 194 peyi, pli presizeman m ap remèsye Etazini, Etazini, Lafrans. Alò, m pa nan Lafrans m pa ladann non. M pa nan ladan Lafrans non. Pa konprann non. Mwen m pa renmen Lafrans lan vre. E pa kote m anvi ale menm, e Lafrans la m pa ladan. M remèsye Kanada, m remèsye Etazini. Epi, bon, Lafrans, nan Nasyonzini tou, pa gen pwoblèm non. 194 peyi ki nan Nasyonzini yo, dimwens konsèy, manm pèmanan ki nan Konsèy Sekirite Nasyonzini yo, m ap remèsye yo nan non pèp ayisyen an. Wi, m ap remèsye yo nan non pèp ayisyen an e m pwomèt yo, e yo p ap pou kont yo. Yo p ap pou kont yo nan batay la. Yo p ap pou kont yo. E m pwomèt yo, pèp ayisyen ap akonpanye yo nan demach la. E m ap mande pèp ayisyen an sa menm, pou ke yo pa kite Nasyonzini pou kont li nan batay la, paske se yon batay sur le terrain, se nou ki viktim nan, fòk nou fè Nasyonzini santi ke gen de Ayisyen ki wè batay yo a e ki deside batay an paralèl. Enben mwen menm sa ke m deside fè. Mwen deside an paralèl avèk Nasyonzini, ok, an paralèl, tande byen wi, an paralèl avèk Nasyonzini, pou ke nou pran, alò nou, non sèlman nou gen lis Nasyonzini an nan men nou, e nou gen lis pa nou tou. Lis pa Nasyonzini an, menm moun ki Nasyonzini yo nan pa nou an tou. Men gen kèk ti piti tou ki gen nan pa nou an. Pa egzanp, pa nou an genyen Reginald Boulos nan lis de sanksyon pou nou fin avèk nèg sa yo kòm kadav nan peyi Dayiti. E nou genyen lè Vòb, la fanmi Vòb, Jean Marie Vòb, Pacha Vòb, la fanmi Vòb an jeneral. Sou lis sanksyon pa Enfo Bèto a e sanksyon pèp la. E m ap pale nan non pèp ayisyen an. Lis sanksyon e pou pèp ayisyen toujou, ok, lis pa nou, paske nou gen ti lis pa nou tou, Nasyonzini gen lis pa l, nou menm nou sipoze gen lis pa nou tou, nou gen ti lis pa nou. Lis pa m nan, lis pa pèp la, lis pa Enfo Bèto a, lis pa pèp ayisyen k ap kouri kite peyi Dayiti yo, lis pa moun ki viktim de kidnaping, vòl, vyòl yo, ebyen tande byen, lis la genyen nan tèt li, Reginald Boulos, chèf gang, kriminèl, asasen, masisi, vòlò, teworis, Reginald Boulos. Nimewo 2. Nou genyen Dimitri Vorbe, ti vòlè, ti asasen, ti kriminèl, ti teworis, chèf gang. Nan lis sanksyon Enfo Bèto a, nan lis sanksyon pèp ayisyen an, nan lis sanksyon ayisyen ki viktim nan kidnaping, nan vòl, nan asasina, nan tout kalite krim. E twazyèm pozisyon, nou genyen Joseph Michel Martelly, ansyen prezidan vòlò, kriminèl, masisi, vòlè, chèf de gang, chèf baz Galil, Martelly, ti vòlè, dilè dwòg, kidnapè, asasen, mechan, san kè, Martelly, an twazyèm pozisyon. An katriyèm pozisyon, nou genyen Kiko Saint-Rémy, Kiko Saint-Rémy, ok, chèf de gang, youn nan manm enfliyan e kriyèl ki nan baz Galil, kidnapè, Kiko Saint-Rémy, bòfrè Sophia Martelly, ki se madanm Martelly. Ok. An senkyèm pozisyon, nou gen Gilbert Bigio. Sa definitivman, mwen wè Dominiken kòmanse pran tout dispozisyon, ok, kòmanse pran dispozisyon pou ke yo menm, yo retire, enben, koalisyon gang sa yo lòt bò a, sitou pou Bigio a ki ouvè kò l nan Dominikani. Aprè l fin vòlò tout kòb peyi a, l milyadè, epi l mete tout gwo biznis an Dominikani. Enben, Dominiken yo di, pa le fèt ke Nasyonzini, alò, Etazini, Lafrans, Kanada, alò, le Kanada, sanksyone Bigio, yo menm yo pa kapab konprann poukisa Abinader kite misye ap banbile lakay li an. Abinader, yo dwe pèp dominiken eksplikasyon. Jiska mentnan, pèp dominiken poko kapab jwenn eksplikasyon e yo bay iltimatòm, Sena menm menase pou l ta destitiye Abinader, ebyen Abinader poko janm kapab bay eksplikasyon. Paske tou senpleman, yo di Gilbert Bigio, se yon nèg ki te envesti kèlke pa pou nèg te rive prezidan. Ann avanse. E jwèt la non, se enterè. Kite m pale avè nou. Bigio sou lis sanksyon pa nou an. Bigio sou lis sanksyon pa nou an. E sanksyon pa nou an li sevè. Chèf dakizasyon yo, se finansman gang. Ok? Se vòl, se detounman lajan leta, se vòlò kòb leta nan lona, ok? Epi trafik denfliyans, asosyasyon malfetè, ok? On nèg ki itilize yon pò prive, ok, pou l rantre bato zam ni nan peyi. Sa vle di ke misye vyole konfyans nou. Ok, misye pran konfyans leta a, misye abize nou kòm pèp. De fèt, misye sanksyone e pa platfòm YouTube Info Bertho e k ap sanksyone misye nan non pèp la, nan non pèp la. E sevèman. Sa vle di ke jodi an, nou menm nou ka kòmanse e file aktivite nou mete la e pandan ke n ap, nou gen non sa yo nan men nou. Se klè. E vyolans, kèlke pa li anjandre vyolans, e vyolans tou, stope vyolans tou. Sa se li klè. E pa gen volonte pou vyolans la sispann, nou pa ka kite Nasyonzini pou kont li. E n ap di bravo ansanm avè yo, fò nou akonpanye yo. An nou di Chérif Abdallah. E gen anpil moun ki di yo wè vòlò sa nan peyi. E ki kote sa ankò? Kòman kote a rele ankò? Anpil moun ki di yo wè misye lòt bò a wi. E yo wè misye e lòt bò a wi, yo wè misye Kiba, yo di m yo wè l Kiba, mwen m pa gen konfimasyon. M pa ka di konnen fo mèt depi l di l se, depi m di nou li se levanjil, men m poko gen, m poko ka di l. Men sof ke sa ki enpòtan pou nou, e avèk Entèpòl pa gen kote pou nèg pa mare. Yo gen anpil paspò se vre, men Entèpòl ap gen kapasite pou l mare yo. Trè byen. Trè byen. Ou konprann? E se sa. E n ap avanse toujou, paske koze yo anpil wi, koze yo anpil. Koze yo anpil. E m di pa gen jwèt nan sa non. Pa gen jwèt nan sa. E pa gen tete lang, pa gen tete lang. Krim, e asasina, vòl, vyòl, monchè nou di, p ap gen achte figi. E se apati de krim ke w ap fè, monchè p ap gen tete lang. E gen de deblozay ke w fè, monchè fòk gen de moun ki pou kanpe, ki pou di monchè, fòk zak la sispann. E se asasina sa yo, krim sa yo, monchè, nou pa kapab kite yo rete enpini. Ok? Donk gen de zak ke w ap fè, e gen de zak ke w ap fè, monchè, fòk nou, e fòk yo poze w kesyon. Yo poze w kesyon, paske li enpòtan pou yo poze w kesyon. E nou menm nou p ap kapab tolere l pandan tout tan, nèg ap tiye moun, nèg ap kidnape moun, nèg ap vyole moun, epi yo kite w ap fonksyone nòmalman. Nou pa kapab kite sa ap kontinye konsa. Pa gen tolerans, entolerans nan sa. E genyen, e Marc Antoine Acra, nèg bato sik la, nèg bato sikre a, ok, nèg yo te kenbe l avèk bato dwòg la, e se te sou Martelly. Sou Martelly, yo gon jan, yo pwòpte l, yo blanchi l, yo bere l, menm FBI pa mare l. Gwo bagay wi. Mwen FBI pa janm mare yon gwo palto. M manke konprann pati sa. Mwen FBI pa janm mare yon oligak. Se yon bagay ke m manke konprann. M on jan pèdi. Èske se ton, si nou te wè FBI mare yon oligak, e nan gwo oligak nou konnen yo, e nan peyi Dayiti, fè m sonje, m pa vle twonpe m. M pa vle fè peche. Ok, m pa vle fè peche. E li enpòtan wi, li enpòtan. Pandan ke n ap pale de sanksyon Nasyonzini, e li enpòtan wi pou nou tande ti odyo nou an, ti odyo prensipal nou an, ti odyo, e ti odyo ki se odyo pèp la, odyo nasyon an, odyo oligak yo, odyo kote ke yo pa kache peche yo, e yo montre piblikman, yo nan lagè ansanm avè nou, e yo ap ekstèmine nou, e yo montre ke se yon bagay ki nòmal pou yo touye nou, paske yo bezwen peyi a, yo di peyi a pa peyi nou, yo bezwen pou fè nou tounen an Afrik, paske yo di y ap touye nou, pa nenpòt ki fason, y ap fout nou pwazon, e y ap fè nou tout kalite. An nou tande oligak yo. Pandan ke n ap fè yon bagay, an nou tande oligak yo. Men pou nou tande oligak yo, fò nou mete yon oligak sou ekran. E li enpòtan. Men ni, pou nou tande oligak yo, fò nou mete youn sou ekran. Men tande, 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 e nou pral tande li, epi pandan ke nou mete youn sou ekran. Paske mesye sa yo, ou konprann sa m di w lan, e nou mete youn sou ekran. Men ni, tande sa. Se pou nou tout kanpe, pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, ok, nou pa t divize peyi a an 2. Kristòf ap gouvène nan le nò kòm yon milat. Petyon li menm pran le sid. Kisa k genyen? Nou pa t dirije? Hein? Donk, fè mesaj la pase. Youn pale avèk lòt. Ok? N ap met kòb nou ansanm, epi n ap pran peyi a. Men n ap pral, n ap chase yo, epi n ap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. N ap elimine pi fò moun nwa yo, epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat, epi pou n vin gen yon peyi atè klè menm jan avèk Sendomeng. Bann moun sal sa yo. Se pou n chase yo, se pou n fout detwi yo. Ok? Kounya nou pè. Nou pa gen pou nou pè oken ti malpwòpte ki gen pou n fè nou pè pou n kouri pou n kite peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. M konn sa. Nou pa ka kite ti vagabon sal li yo vin pou l detwi nou. Se pou nou kanpe pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. Nou gen zam vre. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Dayè, yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen. M ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Nou te tiye Desalin. Nou tient à ce que pou lit lan kòmanse. Li kòmanse. Peyi sa n ap redwi l ansanm. N ap redwi peyi ansanm. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an, se aletranje nou voye sere yo. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò. Antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal, avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Peyi an se pou nou l ye, dayè se desandan fransè ki mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi an, se pou nou pran kontwòl politik lan tou. E dayè, la politique c'est la force des armes, nou p ap pè pran zam. E nou gen anpil zam. Se pou nou goumen avèk yo. Ok. M tande yo di ke y ap redwi peyi a an sann. Mwen menm mwen kòmanse voye tout pitit mwen aletranje. M di yo ale, mwen menm mwen mèt rete. Paske si m pa rete l p ap bon, fò mwen goumen avèk yo tou. Ok. Paske mwen menm m pa pral nan goumen nan lari avèk yo non. Avèk kòb mwen genyen an, m ap pran yon ti gwoup nan mitan chimè yo ankò, m fè yo al goumen avèk pwòp tèt yo jiskaske nou detwi yo youn apre lòt. Youn apre lòt. Ok. Dayè, moun sa yo, yo pa apatyen a tè Dayiti. Se Afriken yo ye, se pou yo retounen nan tè Dafrik. Nan tè Dafrik. Se kote yo nan grangou, bann moun sal, bann salòp, bann chimè. Nou menm ki sal la wi, nou menm wi, mwen menm wi. Dayè, moun nwè pa bezwen lajan. Tande byen wi, misye oze, misye frekan anpil ou mèt la. Misye trete m de nèg sal wi. Tande non ayisyen k ap tande, tande non ayisyen frè m sè m k ap tande m k ap gade m la. Nèg sa yo trete nou de moun sal. Bann moun sal yo trete nou de chimè. Yon seri de kokorat, yon seri de ti vòlò. E tande byen, mwen franchman, menm se nèg ki leve andeyò, nou konn sa yo rele vòlò, lè yo di w nèg vòlò w ye. Sè ke menm fanmi w pa ka pale sou moun non. Depi w te vòlè yon bagay nan sosyete a wi, ou sal imaj fanmi an, ou sal siyati an wi. E fanmi an pa ka pale fò non nan zòn nan. E moun ki pou konsyan pou ki pou di an matyè penal responsablite a pèsonèl wi. An pwovens pa, an pwovens pa, pa gen, pa gen, se tout fanmi an ki pote fado a wi. Depi w tande ou vòlò nan fanmi an, rasta gate. Rasta gate, ou pa ka koze avèk fanm nan zòn nan, ou pa ka gen mennaj. Yo di, eh, ras vòlò sa papa, ras vòlò. Vòlò bèf, vòlò kabrit. Men nèg sa vòlò tout kòb on peyi, epi yo chita ap menase moun. Epi mesye, lavi a twò fasil mesye. Yo chita ap menase moun, yo fè tout kalite krim, ap oze trete nou de moun sal. Se de vagabon santi k ap trete nou de moun sal. E sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil, an verite Bondye. Se nou menm menm moun klè ki kap kou, ki gen tout posiblite pou viv, nou gen plis bezwen pase yo. Pase yo menm nenpòt ti may moulen, nenpòt ti diri yo manje, fal yo plen, se bagay y al fè fè pitit. Konprann sa m di la? Nou pa gen pou nou pè. Dayè batay la se pou nou l ye tou. Nou gen plis dwa nan tè a ke yo menm. Dayè nou se desandan dirèk de blan fransè, yo menm se an Afrik yo te soti, se an esklavaj yo te ye la a. Konprann sa m di la? Nou pa gen pou nou pè yo. E nou pa pral kanpe anfas yo pou nou goumen avèk yo non. N ap itilize pwòp yo menm. Dayè, sa k al lekòl yo, nou deja wè kòman n achte yo. Konprann? Nenpòt ti kòb yo ba yo, di yo al di nenpòt ki kaka nan televizyon, nan radyo, ou wè yo di l. Konprann? Poukisa nou pè? Se pou nou kòmanse fè tèt nou parèt. Nou wè Michel Martelly te parèt, Michel Martelly pa pè yo, l goumen avè yo pandan 5 an. Kòman fè nou menm nou pè? Poukisa nou pè? Yo vle pou yo detwi nou, bon nou menm kounye a nou nan san, nou nan batay. Se pou youn fè lòt fè mesaj la pase kèlkeswa kote nou ye a, se desandan fransè nou ye, dayè Lafrans kanpe li di l ap ba nou èd. Poukisa nou pè? Poukisa nou pè? Nou kwè an 2004 nou te chase ti vagabon ba Aristide lan? Kisa kwè ou pa se bonm nou te lage sou Site Solèy, n ap fout bonbade yo ankò. Bonbade yo ankò. Konprann? Gade kisa yo pran, yo pran kote sa a. Yo detwi l, fè ti kay pil sou pil nan Petyonvil lan. Hein? N ap gen pou n detwi ti zòn sa a. Gen pou detwi ti zòn sa a. Lage bonm sou yo. Lage bonm sou yo. Epi n ap gen lapè nou. N ap gen lapè nou. Konprann sa m di w la? Tande wi. Donk, se pou n fè mesaj la pase youn ak lòt. Nou pa sipoze pè. M wè Akra fè yon ti deklarasyon, m wè yo tout ap vole. Bon, mwen menm deklarasyon pa m nan pi anraje. Dayè yo pa konn non m, yo pa konn kiyès k ap pale a. Se pou n fè mesaj la pase. Menm jan y ap itilize medya a pou yo fè nou pè, se pou nou pale avèk yo tou. Pale avèk yo. Konprann? Se yon bann moun sal, yon bann moun pye atè. Men. vle al lekòl, yo rete stipid paske nou ka itilize yo jan nou vle. Jan nou vle, wi. Pou sa nou pè yo? Nou gen lajan. Moun ki gen lajan, se li ki gen monopòl tout bagay yo, wi. Kisa k genyen? Nou ka fè tout sa nou vle nan peyi a, se nou ki gen lajan. Poukisa nou pè? E nou gen gwo zam. Poukisa nou pè? Konprann? M ap mande tout desandan fransè nan peyi a pou yo kanpe. Kanpe. Voye timoun yo pati pou le prezan moman. Sa k pral Etazini, sa k pral an Frans, sa k pral tout kote yo va ye, nou menm pou nou kanpe. Nou gen lajan, se pou nou tout kanpe. Se pou nou tout kanpe. Kanpe pou n touye Ayisyen, kanpe pou n ekstèmine Ayisyen, kanpe pou n depatche Ayisyen, kanpe pou n depalote Ayisyen. Men monchè, m te di nou, e si kouri pa t gen bouke ladan l, monchè, lè konsa peyi sa te disparèt. A wi, peyi a te disparèt, nou, mande Dye padon, monchè. Lè konsa pa t gen peyi. Lè konsa pa t gen peyi menm, pa t gen peyi menm. Yo te fin avè nou nèt. Monchè, erezman, erezman, peyi a te gen bouke.